Nou salye tout zanmi fanatik ki toujou branche nou nan 4 kwen mond lan. Nou desann nou ba pou nou salye w nan non presye de Jezi Kris. Zanmi pa w frè Johnny ki rantre nan kay la. Toujou rete konekte avèk nou sou chanèl sa a, abòne pataje pou plis videyo. Sijè n ap pale avè w jodi a ladann nan se nan Jenèz chapitre 3. E men pwen ke nou pral manyen yo se 3 gran pwen. Gen 3 kote aprè lòm fin dezobeyi Bondye, li enposib pou lòm pa pase 3 kote sa yo. Alò pou lòm te evite 3 kote sa yo mwen pral pale la a, lòm te gen pou l rete nan obeyisans. Obeyisans se te rete anba volonte Bondye, rete tande sa Bondye di epi aplike. Gen simityè, gen lopital, gen prizon. Pou lòm te evite 3 kote sa yo m site la a, depi nan jaden Edenn, lòm te gen pou l te rete nan obeyisans. Lè lòm fin dezobeyi Bondye, pa bliye maladi ak lanmò potko egziste pou lòm. Maladi pa t gen pouvwa sou lòm, lanmò pa t gen pouvwa sou lòm. E yo pral vin gen pouvwa sou lòm, se lòske lòm soti anba volonte Bondye. Simityè, Bib la pa idantifye konbyen ane lòm te fè ap viv nan jaden Edenn. Pa gen kenn dokiman sou tè a ki di, avan lòm te dezobeyi Bondye, konbyen ane yo te fè ap viv sou tè a. Sa vle di, simityè potko egziste. Maladi potko gen pouvwa sou lòm. Lanmò se yonn nan pi gwo enmi ke lòm pral rankontre aprè lòm fin dezobeyi Bondye. Pa bliye toutotan lòm te rete anba volonte Bondye, toutotan nou te fè sa Bondye mande, Adan avèk Èv potko te janm konn sa yo te rele maladi. Jodi a w bezwen yon pakèt kòb pou al lopital, jodi a w ap depanse anpil lajan lopital. Tout sa yo se la dezobeyisans de premye moun ki te sou tè a, ki se Adan avèk Èv. Men pou lòm pa t gen maladi ki t ap fè l pase mizè, pou lòm pa te gen yon pakèt maladi k ap nwi nou, lòm te gen pou l te rete anba obeyisans. Pa bliye, lè lòm fin dezobeyi Bondye, bagay la pa rete la non. Bondye retire lòm nan espas kote l te mete yo a, l chase lòm. Lòske l vin chase lòm, li mete de zanj veye espas kote lòm te ye a, ki se jaden Edenn. Se te yon espas ki te gen anpil fwi e se la ab ki t ap lòm t ap manje pou lòm te viv anpil tan an, pou lòm pa t mouri an, se la ab la te twouve l. Bondye te chase lòm nan espas la pou lòm pa t kontinye manje ab sa a, ki se ab ki fè lòm t ap viv pou tout tan. Kounye a la, ab sa a te tèlman pisan, se sa k fè w ap wè Adan ak Èv te viv kantite tan sa a, ansyen moun yo, paske yo te gentan goute ab sa a. Prizon, lòm potko te konn sa yo te rele prizon paske lòm espas jaden kote yo te ye an pa t ap gen espas pou prizon. Paske prizon se yon espas yo fème w lòske ou tiye yon moun oubyen ou goumen oubyen ou komèt yon enfraksyon. Avoka k ap gad la yo konnen sa byen. Prizon se pa sèlman pou moun ki kriminèl, si w tiye yon moun. Se pa sèlman moun ki tiye moun oubyen moun ki bat yon moun ki ka pran prizon, ou ka nan lari la ou pran yon kontravansyon, epi fason ke w agrese polisye an, vèbalman li gen dwa fè w pran kèlke jou nan prizon. Sa vle di prizon se pa sèlman moun ki tiye moun k al nan prizon. Men prizon se yon espas depi w ladan l ou pa konfòtab, se sa k fè l rele prizon. Men toutotan lòm te rete nan obeyisans nan jaden Edenn, lòm pa ta pwal nan prizon paske espas sa pa t gen kote pou lòm t al nan prizon. Tout sa nou wè la yo k ap nwi lòm, se paske lòm dezobeyi Bondye. E gen dezyèm kote a ki se lopital. Kèlkeswa moun ou te ka ye, ou mèt te pi gran chèf deta nan mond lan, Xi Jinping, Vladimir Putin, ou mèt te pi gran chèf deta ki gen nan mond lan, ou pa ka kouri pou maladi paske maladi, depi lè lòm fin dezobeyi Bondye, maladi gen pouvwa sou lòm. Twazyèm kote a ki se simityè. Poko janm gen yon moun ki yo rive avè l nan simityè epi moun k ap dirije simityè yo ta di ke pa gen espas pou yo pran moun. Simityè poko janm di li gen moun twòp. Ou mèt te yon timoun ki fèt yè swa, simityè p ap di pa gen plas pou ou. E se sa k fè lanmò pral gen pouvwa sou lòm, se lè lòm fin dezobeyi Bondye, lòm fin prefere koute la vwa di dyab olye ke yo obeyi avèk la vwa de Dye. Se sa k pral bay lanmò pouvwa sou lòm ki fè jodi a lan simityè ouvè e de bra l ap tann lòm. E pafwa gen moun abitid ou konn genyen pa rapò ak moun nan, lè moun sa mouri, li konn lage yon sikatris nan kè w pandan 10, 15 an ki pa ka geri. Abitid yo se bagay ki vrèman koute chè, sitou lè ke gon moun ki te koute chè pou nou. Ebyen se sa k fè nan lè sa n ap di Jezi Kris vini, li vin chanje bagay yo. Premye Adan te dezobeyi Bondye, dezyèm Adan pral vini ki se Jezi Kris, li pral vini avèk obeyisans. Jezi Kris di nenpòt moun ki kwè nan mwen, menm si yo mouri, m ap fè yo reviv ankò. Lanmò Jezi Kris bay lòm yon pakèt opòtinite ke lòm ta dwe pwofite de yo. Premye opòtinite ke lanmò Jezi Kris bay lòm, nou pa di yon sèvitè de Jezi Kris pa ka malad, nou pa di yon sèvitè de Jezi Kris pa ka mouri. Se pa sa n ap di non. Men lamò de Jezi Kris avèk rezireksyon de Jezi Kris bay lòm anpil opòtinite. Pi gran opòtinite ke lanmò Jezi Kris bay lòm, menm si w sou tè sa a, yon malfektè pa ka retire lavi w anvan lè si lè a pa rive. Si Bondye voye w pou fè 50 an, si li voye w pou fè 100 tan sou tè a, toutotan 100 tan an pa fini, lanmò pa ka pase pran w. An nou pran yon egzanp vivan. Laza mouri, Jezi Kris, kòm moun ki fè pati fanmiy nan, Plizyè opòtinite ke Jezi Kris bay a tout moun k ap ki dakò swiv li e ki dakò peye le pri. Opòtinite ke l bay yo, premye opòtinite an, ou pa ka mouri san lè w pa rive. Maladi, menm jan l di nan Sòm 91, l ap pase zanj yo lòd pou yo veye sou ou. Ou pa bezwen pè maladi ki pou tonbe sou moun nan mitan lannuit, ni epidemi k ap tonbe sou moun gwo midi. Yon kretyen ka toujou malad. On zanmi Jezi Kris ka toujou malad. Men l ap malad si mèt li dakò pou l malad. E fò m di w sa, gen yon seri de maladi k ap tonbe sou moun. Depi w rete tout bon anba volonte Bondye, depi tout bon vre w ap sèvi Bondye, m ba w garanti gen yon seri de maladi w ap tande pale de yo, w ap wè yo, men ou menm, ou p ap janm konn tip de maladi sa yo paske ou gen yon kouvèti selès ki kouvri w. E se sa ki fè ke moun ki nan lemond yo toujou gon bagay yo wè lakay moun ki kwè yo. Kisa yo toujou wè? Yo toujou di bon, moun ki nan lemond yo mouri, moun ki kwè nan Bondye yo mouri. Men m ap di w, menm si w wè moun ki nan lemond lan mouri, moun ki nan Jezi Kris lan mouri, mouri yo pa menm mouri. Lè m di yo pa menm mouri an, moun ki mouri nan Jezi Kris la, li gen yon esperans de vi. Li gen yon esperans kote ke menm kadav li, malfektè pa ka pa gen respè pou li paske li gen yon kwayans, li gen yon respè depi sou latè. Sa n ap di la a, se pa, nou p ap di l pa foli, nou p ap di kòm se paske nou anvi di l, n ap di l paske l ekri. Lè Moyiz mouri, Satan Ledyab pral vini pou l al pran kò Moyiz. Ebyen, Bondye delege Akanj Michèl pou al siveye kò Moyiz. Dayè, jiskaprezan, poko janm gen yon moun ki ka di men ki kote Moyiz te antere. Lè ke Bondye fè Moyiz monte nan mòn nan, l fè l pran teni pou l pran yo, rad pou l mete yo, se Bondye menm, m kapab di, ki antere Moyiz. Se pa lòm ki te pran men yo, kòmsi ki te di, bon, men ki kote m met tonb Moyiz. Nan Bib la, Bib la pa di konsa se yon lòm ki t ale, ki t al antere Moyiz. Non. Ebyen, kòm Moyiz te fèt avèk pousyè tè, li te oblije antere, ebyen, Satan t al dèyè pou l te pran kò a. Ebyen, akanj Michèl te kanpe epi di, Dezòmè sa se te yon pitit Bondye l te ye, li pa gen pouvwa sou kò l. Sa vle di tout moun k ap sèvi Bondye fidèl. Nou pa di moun k al sere legliz. Atansyon! Gon diferans antre moun ki kwè nan Jezi Kris, ki disip Jezi Kris, avèk moun k al legliz pou l fè moun wè. Si se pou fè moun wè w al legliz, ou pa nan liy moun sa m ap pale yo. Si w al legliz se pou antèman w chante, m p ap pale de ou. Si w al legliz se paske ou tande zanmi w nan t al legliz yè, epi w di bon, M ap fè yon rive legliz la tou. Li diferan antre yon moun ki bay vi l an sakrifis pou l sèvi Bondye. Li diferan. Ebyen sa fè n ap di w rete kwè nan Bondye, mete konfyans ou nan Bondye, epi tout sa w wè ki enposib pou ou menm pou fè, Jezi Kris ap fè l. Se te zanmi w, Frè Johnny. Rete konekte sou chanèl la, toujou pataje videyo yo pou toujou jwenn lòt videyo k ap fèt yo. Mèsi anpil nou renmen w. Rete anba pouvwa Bondye.